Mesye, fevriye a rantre, wi. Nèg ki gen fanm yo. Fevriye a rantre, mesye, piti l ap vin piti. Mesye, ou konn sa k pase, mesye? Grann mwen tèlman renmen seri. Ah, sa vle di sere manje yo, ou pa jwenn yo? Non, monchè, on almanak li gen, on ansyen almanak, lè m al fouye m jwenn almanak la. Lè m gad ladan m pa wè 14 fevriye. Ou pa wè 14 fevriye? Non, monchè, m pa wè 14 fevriye. Kòman fè pa genyen? Nan tan sa lè grann mwen te fèt la, 14 fevriye potko egziste. Tande, tande, bon, mesye pa di sou nou. Mwen tande, mwen tande, mwen tande. Ah, monchè, oh. Mesye, m panse on bagay serye misye pral di. Nou bezwen pale bagay serye, misye ap fè sa. Mwen masè ap vin anba la, men. Yo, ou fè kòmsi ou pa wè nou, men? Ah, monchè, ou pa ka pase la, men. Sa gen la? Sa gen la? Se bon ti sant la. Lalwa, sant lalwa, ki sou mwen la, men. Dlo ta yo m ap jere, men. Kòmsi ou pase l nan figi w? Talè, jan bagay sa menm. Oh, m reziye m, monchè. Gad pou jan misye salòp, men. Misye se yon nèg kòmsi kann pran figi l, li mete l anfas li pou l ap niche figi l. E sa k fè l pa gen bouton nan figi l la? Kòman sa? Li pran figi l, li mete l anfas li, l ap niche l? L ap niche l. Epi kounya l pase lalwa nan. Se nèg lèd se evènman. Ou wè patnè nan baryè wouj anba a? Patnè kout la? Misye, mwen m renmen poutèt misye pa janm sòti mesye. Misye tèlman lèd. Yo, misye konsyan de lèd li a, ou wè l pa janm sòti. Kensey, daprè ou menm a kisa misye sanble? Tèlman misye lèd menm. Misye pa sanble a lòt bagay, a yon senj misye sanble. A yon senj. Oh, a yon senj misye sanble? Kòman senj lan menm? Oh, jan misye lèd la? Yo, e pa vre monchè, misye pa ka sanble a senj menn. Gen senj ki bo ti gason wi menn.